Mèsi, m pa gen prèv pou m bay. M gen tout bagay sou sa a pandan n ap gade a. Tout bagay mwen sou sa. M gen menm gen ex mwen ki t ap di m filme m, record mwen sou sa. M pa gen anyen pou m pwouve pèsòn moun paske se te relasyon prive m. Si gon bagay pou demanti se li k ap vin demanti l. So, ann tann li. Olye ke nou rete nan pwèl mwen, si m ta gen pwèl! Ale nan pwèl pa l, si l ta gen, pou nou ta ensite li pale oubyen di yon bagay nan sijè sa. Paske mwen menm m pa t gen anyen pou m te di. Ke la. Se la w ap jwenn achte chat nan makout, tout ti mafi se gwo zouzoun. Sou pitit mesye a ap kale kò l. Mwen menm mwen se yon viktim de sa. Yon viktim de chichi. Yeah, mwen se yon viktim de chichi e tout matant li tou. E fanmi m tou, 3 frè m yo, nou 3, nou se viktim tou. Gran frè m nan se yon viktim. Bon, si gran frè m nan ta pran pale, gran frè m nan gen bagay pou l di. De chichi a tout matant li, a tout lòt fanmi l yo, li gen lòt tonton l ankò. Matant li se bèlmè w? Wè, se bèlmè m ke li. Sa vle di se yon moun mwen konnen byen, se pa moun k ap vin pale m de jan, mwen konn manzè byen. An gwo, Chichi se yon malfektè. An gwo, Chichi se yon malfektè, se po moun li gen men e lougawou, tout moun sa yo ye an swa. Se lougawou yo ye. Si w wè moun sa yo pase nan yon zòn, ou pa dwe pase la. Paske moun sa yo se detwi moun, touye moun. Kot milyonè virtyèl ap pouse zèl ou pa ta di l gen rezidans nan syèl. E sila k ap preche w syèl tèlman sipèfisyèl, pa etone si l di w sonje w mèt selès e ke l konn sipèfisyèl. Byen pase otomatik, se objektif redaktè w rapè sa konn dialektik k ap fè pwomosyon tout jounen yo. Pou fot òtografik ak yon pik byen choute m garanti w ke w gentan figi anblematik.